Pafwa, lè w pa jwenn kalalou, ou pa jwenn fèy twonpèt, ou pran ti kakao. Ou pa di sa k ti kakao a? Kakao! Gwo grenn kakao, pafwa kakao a, ou pran ti piti kakao ou mete l bouyi, gade. Sa tèlman fè yon bon kalalou. Wouch! Fantezi m santi gou a nan bouch mwen wi. Timoun. Epi, ou mete veritab la bouyi, ou mete kalalou chode. Tan veritab la bouyi a, ou al bò lanmè a. Ou pral avèk yon goud. Chak kannòt ki ateri, ou di ban m grenn pwa. Mes amours, bonjour, bienvenue sou chanèl Ruth Volcy Officiel. Si se pou la premyè fwa ou tonbe sou chanèl sa, abone! Sa w ap fè toujou? Abone paske se skouane. Abone! Epi m kapab di w ata sèl. Ata sèl la tou y achte pou achte l. Isi a, ou pa gen vwazinaj ou pa anmègde. Isi a m kapab di w bagay yo tèlman diferan. Epi manje yo pa gen menm gou a manje lakay mwen. Manje lakay mwen pi gou. Fwi lakay mwen yo gen plis vitamin. Manje lakay mwen yo, m kapab di w, tankou lè w ap manje l lontan. Ou te ka wè ou te manje, ou manje paske ou pa t, pou pa t mouri. Granmoun ap fòse w manje, moun ap fòse w manje. Waw! Men kounye a isi a la, m kapab di w, si w pa konn fè manje, l ap difisil pou w yon grenn manje pou lòt moun manje ladan. Petèt ou menm ki kwit li, ou ka manje l. Lè w ap gade manje isi yo, gen manje isi a. Men, manje yo pa pran tan yo anba tè a vre. Manje yo chaje angrè ladan yo, yo pa òganik 100% vrèman. Paske lè w ap gade wè yon bannann, pafwa, gen de bannann ou bouyi. Fò di mwen, m pa konnen, fò di mwen tankou li chaw chaw. Ok. Men lè w ap gade isi a tout bagay se le luxe. Tankou pou achte yon ti oma isi a, wouch! Se pil kòb pou achte oma. Pou achte yon ti sirik isi a, wouy! Se bagay le luxe. Pou achte yon ti chèvrèt, se bagay le luxe. Pou achte yon ti krab, sèlman krab la ki pa le luxe paske ou wè moun yo avèk kòd yo sou do yo, yo mete yo nan yon kòd epi yo nan pafwa kèk kote, pafwa lè w al kote byen lwen, tankou yon zòn Santiago, Alawona, bagay sa yo, ou nan semafa, nan limyè wouj, ou kapab jwenn moun k ap vann krab. Ok. Ou gade chatwouj. Isi a la pou manje chatwouj. Pou manje chatwouj, fò gen lanmou wi sè m. E pa depale m ap depale non. Men fò w gen lanmen w. Isit la, isit la, Sendomeng la, pou manje yon ti chatwouj, fò, se bagay de luxe. Pou manje yon ti oma, wou, se bagay gran nèg. Pou manje yon ti camarones, ou konn kisa yo rele camarones la? Chèvrèt. Chèvrèt se sa yo ki met nan dlo nan lanmè. Kribich, se sa yo kenbe lan rivyè. M kapab di w se menm bagay la. M kapab di w, tankou m ta di w ke, men chèvrèt la pi long, kribich la yon ti jan pi kout. Men, fòk ou gen lanmò pou manje yo. Pafwa, imajine w ke m lakay mwen, m andeyò lakay mwen Jeremi, Damari, m chita Damari. M leve le maten, m kapab di w, m konn pi an sante. Afè anemi an, pa t genyen l. Afè timoun ap malnitri, ou pa byen manje a, pa t genyen l. Imajine w, ou leve le maten, granmoun ou ba w yon tas kafe amè. Kafe sa, li griye avèk, li gen pwa nwa, li gen mayi. Lè w fè kafe sa, mwen mwè kafe isi a, menm si w bwè l, li pa gen menm sant lan. Kafe Ayiti a tankou pi gou, tankou yo pi byen griye l, epi l pi fen. Yo, a vle di se pile yo pile l. Lè w gade yo, yo ba w yon tas kafe amè le maten. Isi a gen asosi. Nou pral di, imajine w le maten w leve, yo ba w yon ti te amè. Te amè a, li gen asosi, li gen fèy tibonm, li gen lòt fèy, chaje lòt fèy. Isi a le maten lè w leve, kote w gen tan pou bouyi te? Si se pa lè m pase travay m ka pase bò bon kote mwen asosi, mwen rale yon branch pou m bouyi le maten paske m gen timoun, pa gen fò m ba timoun nan ti te asosi, ti te amè. Men lè w gade isi a, tout bagay la fòk ou gen lajan, fòk ou pa ka viv, ou pa ka fonksyone san w pa gen kòb malgre lè w andeyò lakay ou sou kont granmoun ou, granmoun ou degaje w, fè sa ou vle pou yo ba w manje. Men lè w ap gade, lè w ap gade mwen menm, le maten, nou leve, mwen menm espesifikman, paske mwen menm m te gen, m se yon moun depi m timoun, m pa yon moun tankou mouri chita dòmi, leve, manman m fin fè manje, tout sa nèt, li fin vann manje, lè li fin vann manje a, pafwa ou manje nan manje sa. Kounya, m kapab di w, nou pral nan jaden. Mwen menm, m se yon moun ki renmen al nan jaden. Mwen menm, jaden m pa negosye avèk sa. M al nan jaden, m chache yon moun ki pou keyi, gen konbyen pye veritab, m chache yon moun ki pou keyi veritab. Nan veritab la, m pote l, m mete bouyi ladan, epi m vann ladan. Epi pandan w keyi veritab la, ou pran fèy twonpèt. Yo di yo fèy twonpèt, yo di yo fèy madan chonbè. M pa konn nan peyi w kòman l rele. Se yon fèy laj men l vrèman glise. Lè moun fin gen règ yo, lè fèy la sèch tou, yo konn bouyi l avèk fèy bwa kongo, tout se sa nèt. Ok. Ou mete veritab ou bouyi, ou konnen ou kòmanse retire e ti frèz ki sou lan pye madan chonbè a, e fil. Pase ou dekale ou retire fil la, ou mete l bouyi a tout kalalou a. Pafwa, lè w pa jwenn kalalou, ou pa jwenn fèy twonpèt, ou pran ti kakao. Ou pa di sa k ti kakao a? Kakao! Gwo grenn kakao, pafwa kakao a, ou pran ti piti kakao ou mete l bouyi, gade. Sa tèlman fè yon bon kalalou. Wouch! Fò te di m santi gou a nan bouch mwen wi. Timoun. Epi, ou mete veritab la bouyi, ou mete kalalou chode. Tan veritab la bouyi a, ou al bò lanmè a. Ou pral avèk yon goud. Chak kannòt ki ateri, ou di ban m grenn pwason. Si se frè w, si se fanmi w, si se tonton w, si se parenn ou, ou pa konnen, ou pran yon grenn pwason. Yo ba w de grenn, oke, ou kite sa la. Ou kontinye mache toujou, kontinye mache toujou. Lè w gade wè w vini avèk yon kivèt pwason. Ou netwaye pwason, ou fè bon kalalou, bon kalalou pwason. Men isi a la, pou mwen yon ti pwason, timoun. Yon ti pwason woz. Pwason woz la sèlman liv la m kapab di w li nan 4 a 350. Sèlman ti pwason woz, tankou balbaren, tankou, kòman yo rele lòt pwason sa ankò? Lè w gade vre, andeyò, ou te konn pi byen viv. Imajine w, ou ale nan jaden an, ou jwenn mango madan Fransik, ou jwenn mango sann, ou jwenn mango, ou jwenn mango kakòl, ou jwenn mango tiwil, mango tiwil la gade, mwa, mango madan Fransik la tou, mwa. Tèlman mwen wè, m kapab di w se de mango sa yo ki rete nan bouch mwen. Hein, mango sann nan, on mango, jan l rele a konsa li sann. Lè l sou pye fò ta di li pa mi. Lè l tonbe atè a tou fò ta di on mango ki pa mi, ki pa ma, kon di yo di isi a. Men, ouff. Lè w gade wè, te konn pi byen viv lè w andeyò. Waw! Imajine w, ou jwenn ti kachemen w, vrèman gou. Isi a m kapab di w m konn wè l nan limyè wouj. Tankou lè m pase, m sot travay, m kapab jwenn li nan semafò a, lè moun yo k ap vann li nan limyè wouj. Ou jwenn kayimit. Avan m achte yon ti kayimit isi a la, franchman lajan m jete. Timoun, si w wè m bay non fwi yo, nou pa konnen yo, nan zòn lakay nou, yo ka rele yon jan, men lakay mwen se konsa yo rele. Kayimit, kachiman e abriko. Ou manje yon ti abriko, abriko a li gen koulè, li fèt menm jan avèk melon, melon etranje a. Pa melon po sa ki gen de koulè, melon sa ki gen koulè tankou po n kapab di w, tankou po kaki, takte, anhan. Ok, li fèt tankou melon etranje a, men lè w kale l, ou kòmanse tranche l pou w ap manje l. Ouf! Bagay gou! Ou jwenn ti kayimit, ou gen de kayimit, gen youn po mov, gen youn po vè. Ouf! Men fwi sa yo tèlman bon. Tankou m kapab di w, ou jwenn tout, ou jwenn tout, tout vitamin yo nèt, ou leve, ou jwenn lyann panye. Isi a pa fasil pou jwenn yon ti lyann panye. E si w wè yon ti pye lyann panye, ou kite yon lòt Ayisyen konnen l, yo fini a sa. Avanse m gon ti dam k ap di m ke lanemi, bagay sa yo, ti gen yon ti lyann panye avèk ti bagay. M gon ti bagay, yon ti lyann panye, yon mitan bannann li ye. M mennen l, m di, pran sa w ap pran, kite rès. Ou wè lè m ale, lè m tounen, m al gen yon ti lyann panye. M te jwenn yon lyann panye. Li pa rache pye a, se chans. Ok. Epi tou, tankou ou mete veritab ou bouyi, w al dèyè pwason. Ou tout bò lanmè w ap chache pwason. Tankou isi a pou w achte yon ti chèvrèt, fò w al Lelix. Le maten w leve, ou jwenn malanga. Timoun, an palan de malanga, ou poko janm bwè yon bouyon kribich chèvrèt sirik pou l gen malanga, pou l gen yanm jòn, pou l gen yanm blan, pou l gen lyann panye, pou l gen kreson, pou l gen grenn pwa, pou ou mete kè mazonbèl la ladan, kè mazonbèl la. Gen fèy mazonbèl, gen kè mazonbèl. Gade, lè w fin bwè bouyon sa a, ou swè! Gade, dlo ap koule sou ou tòk, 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 tòk. Hein? Ban m lakay mwen 100%. Menm si m nan yon lòt peyi, m ap toujou sonje manje lakay mwen. Imajine w, yon ti diri peyi ak pra kangou. Ouf! Imajine w, keyi diri w, ou chode diri w, ou pile diri w. Epi w al keyi pwa kongo. E si w pa keyi pwa kongo, ou wè yo gen yon lo pwa kongo. Sa e lontan, m pa konn pou kounya. Ou wè yo, m te rete bò yon mache. Yo lote pwa kongo a, w ap mache. Sa vle di, menm kòb pwason sa w vann lan, se avè l ou achte. Moun andeyò pote viv. Yo vin vann ou, ou menm, yo vann viv la, y achte pwason pou y al lakay yo. Ti wè. Lè m rete m santi m ta tounen lakay mwen wi, men se domaj.